chèf federasyon gang yo G9 Fanmi ak alye yo, Jimmy Cherizier alyas Babekyou blese avèk bal alòske gen 4 nan sòlda li yo ki mouri e pandan afwontman yè mèkredi a avèk manm gwoup ame Ti Gabriel moun konnen sou non sa ap dirije nan Site Solèy. Gwo chèf gang lan ta resevwa 2 bal pami youn nan zèpòl li avèk lòt la nan vant daprè yon sous nou ka fè konfyans. Babekyou ta deside rann li nan komin sa yè mèkredi a pou te kab pote ranfò bay gwoup gang katye Boston manm G9 tou, Iska moun konnen sou non sa ap dirije, ki t ap afwonte gwoup Ti Gabriyèl la. Ti Gabriyèl sou bò pa li avèk akolit li yo ki tiye 4 sòlda Jimmy Cherizier, yon ansyen polisye ki te revoke e ki rekonvèti tèt li an chèf gang. Sitiyasyon sa anrejistre aprè gwoup Ti Gabriyèl la ta mete dife nan sant preparasyon pou referandòm konstitisyon an nan komin Site Solèy. Chèf gang katye Boston an ki te an kòlè te fè apèl avèk Jimmy Cherizier pou bay yon repons ak Ti Gabriyèl ki te resevwa gwoup sa avèk gwo kout zam otomatik. Pou kounye la, Jimmy Cherizier ap resevwa swen nan yon lopital nan peyi an, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou. Nou pral genyen presizyon plis toujou sou sitiyasyon sa ki te genyen nan komin sa avèk pastè Jean Enock Joseph ki te nan mikwo Enock Charisma. Gen 2 otorite nan vil la ki pa vle non yo site, ki konfime m ke misye pran 2 pwojektil o nivo de vant li epi bò zòrèy li. Sa ki antre nan vant li a, li sòti tou. Li sòti imedyatman e sa ta vle di misye hors de danger. Mentnan, e misye se an ranfò li ta ale, jan enfòmasyon yo fè kwè lan, a Iscar, nou konnen ki t ap afwonte ekip Ti Gabriel lan? Bon, an nou di Boston, men se toujou menm yo menm nan ki te li an ranfò, dizon se ekip li, se alye. Se bagay la se an fanmi alye l ye. Ki enfòmasyon ou genyen sou kote ke Barbecue li menm li t ap pran swen? Bon, sa m p ap janm konnen. M p ap janm konnen li, se toujou prive l ap ye, se pa de bagay moun, nenpòt moun ka konnen. Èske ou genyen pou le moman yon bilan de kantite moun ki ta viktim pandan 2 joune de vyolans sa yo nan Site Solèy? Kisa w genyen kòm bilan? Enfòmasyon ke m genyen fè eta de anviwon yon demi douzèn moun ki touche pa bal, ladan yo se de aktè, de moun ki konsène, de moun ki nan vyolans lan menm, de moun ki gen zam ilegal nan men yo e ki touche pa bal. Èske sa vle di ke pa gen moun nan popilasyon sivil lan ki viktim? Gen moun nan popilasyon an, gen moun nan popilasyon an ki pran bal e yo te pale m de yon pèsonaj ki pran bal anwo a. Paske gen de moun, mesye anba yo monte jiska Tebo, yo fè de sèn de piyaj nan lokalite ès Site Solèy la. M vle pale de zòn tou prè wout nasyonal nimewo 1 an, e nan zòn Rakèt. Zòn sa yo te gen de sèn de piyaj ladan yo. Se jan de bagay sa. Men gen de moun ki viktim. E yo pa viktim twòp twòp nan bal yè, men yo viktim de bagay yo ki pèdi. Men gen yon pèsonaj ki pran bal. Donk pa gen mò ki resanse? M pa konnen si l mouri, men li pran bal yè. Mentnan jodi a la a, kòman sitiyasyon an li menm li ye nan Site Solèy? Jodi a pa gen twòp pwoblèm paske gen kèk lekòl ki fonksyone, pa gen anpil tire, jan yè te ye a. Pa gen anpil tire. Gon kalm nou ka di ki plito prekè ki renye jodi a Site Solèy. Aparan. Kalm aparan. Se toujou chokola, si w al met bouch ou ladan l, l ap chode gòj ou. Jan m te di li, m te di l avanyè sou yon stasyon sè, m te di pèsonn moun pa fè Centre-ville Site Solèy la konfyans pou ap pot tèt ou ladan l. E m tande gen yon jounalis ki manke viktim yè, zòn Douya, sa vle di yo pa tande lè m di sa, yo pa konprann tou. E se pa, li pa pridan ditou pou moun pase yon kote ke Leta abandone, ke tout otorite yo bay vag, e yo kite moun yo nan yon gwo kan sekestrasyon. Prèske tout moun ki nan vil Site Solèy la kounye a se de moun ki sekestre andedan an, ki pa gen anyen yo ka fè, se sa k fè yo la. Men ou menm ki gen libète w, k ap sikile, ou pa oblije pot tèt ou ale andedan. Sètadi ke malgre gen yon kalm jodi a, sitiyasyon li toujou rete trè danjrez nan Site Solèy. Li danjre, l ap toujou danjre osi lontan ke Leta pa pran responsabilite li pou li reponn avèk prerogativ ke lalwa ba li pou l garanti dwa moun genyen pou yo sikile lib e libè, dwa moun genyen pou yo viv, dwa moun genyen pou yo gen sante, dwa moun genyen pou yo gen lojman desan. Paske akote de zam k ap tire nan Site Solèy la, Site Solèy gen de zòn ki prèske disparèt, pa egzanp twazyèm Site Limyè, dezyèm Site Limyè, bò zòn Bwa Nèf, e Site Jera, se zòn ki prèske an vwa de disparisyon. Zòn sa yo pa prèske gen moun ladan yo. E zòn Fò Dimanch, de zòn tankou bò Pon Wouj, se zòn ki an vwa de disparisyon. Prèske pa gen moun nan zòn sa yo. Deklarasyon pastè Jean Enock Joseph sou sitiyasyon. Sou vit machin ni. Li menm li pa gen anyen? Non, li pa gen anyen. Li pa gen anyen paske li te gentan kase tèt tounen. E se nòmal li fè manèv pou l kase tèt tounen. Mesye yo fè yon bal, machin nan pran yon bal, men li menm, erezman, li pa gen anyen. Ok, an nou tou rete nan Site Solèy pou nou konnen sa k ap pase konsa, piske nou te toujou konnen te genyen 2 gwoup ki ap kwaze katouch. M kwè se Ti Gabriel avèk Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Depi lè Ti Gabriel m kwè pa t aksepte rantre. Se Iska, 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 wi, se Iska ki chèf nan zòn Boston. Ok. E ki se alye Jimmy Cherizier tou. Donk, yo menm ki ap toke kòn yo avèk Gabriel li menm. Gabriel, wi, wi. Ofèt, wi, wi, se pratikman G9 la. Wi, G9 la ki se alye Iska, ki se alye Iska. Ki nan G9 la. Egzak. Wi. E an nou antre nan Site Solèy pou nou gen plis detay sou sa, piske gen enfòmasyon te lese konprann tou, Barbecue te pran bal yè, sa ke nou poko rive konfime. Pastè Jean Enock Joseph, ou se yon notab nan zòn nan, e m sipoze ke w ap soufri de sitiyasyon sa depi yon bon moman, piske nou toujou pale ansanm avèk ou lè sitiyasyon an twouve l twoublòt konsa nan site a. Bonjou. Bonjou, bonjou Benson, bonjou tout moun ki sou panèl majik la maten an. E se toujou avèk menm elan pou m ka ban nou yon ti limyè sou sa k ap pase. Wi, jisteman, ban nou limyè yo non. Sa k ap pase konsa dènye jou sa yo nan site a? Bon, sa fè plis ke 2 semèn depi te genyen mesye anwo yo ki te tire sou 2 kamyonèt nan kafou, kafou Bouklin nan, anfas komisarya, komisarya Site Solèy la, komisarya santral la, anfas li, e kote komisè a ye a, la menm. E yo te tire sou, gen prè de yon dizèn de moun ki te pran bal, gen 4 ladan yo ki te mouri sou plas, gen youn ki t al mouri lopital. E depi lè sa, epi te gen yon lòt kamyonèt ankò yo te tire sou li dèyè plas la, genyen 8 moun ki te pran bal ladan li. Epi, sa vle di, depi nan peryòd sa yo, gen plis ke yon ventèn moun ki pran bal. Yè, bagay la te ekstrèmman chofe depi minwi rive a 8 è di maten, e gen anpil katouch ki t ap tire, e ladan yo gen prè de 5 aktè ki touche. E fwa sa a, paske anpil fwa se moun k ap pase, se obsèvatè ki konn pran, fwa sa a gen 5 aktè ki touche e nan afwontman sa a, e ki toujou ap fèt e anba je, anba je Leta. Lè w di aktè, se bandi avèk zam nan tou lè 2 gwoup yo? Moun ki gen zam nan tou lè 2 gwoup yo. Gen 2 anba, gen 3 anwo ki touche, selon enfòmasyon ki rive jwenn mwen.